Mesye dam lasosyete, onè respè. Jodi a nou pral prezante w nouvo kwonik sosyal la ki chita sou pawòl Bondye. Wi sè Mari, m konprann ou. Bondye ap pran swen ou. M konprann pwoblèm kay la difisil. M konprann sa. Men Bondye ap pran swen ou sè Mari. Bondye pa janm abandone pitit li. E lè w wè bagay la vin tou nwa, konnen se pi klè li pral pi klè. Priye Bondye, egzèse fwa w e mande l pou l ba ou sa w bezwen an. E m si e sèten, Bondye ki chita nan twòn li, l ap tande priyè ou. Mèsi wi pastè Sakat pou konsèy yo. Ou mèt ale sè mwen. M ap ede w nan lapriyè. Hum. Mwen di, men pastè Sakat, fi a, sè a se pwoblèm kay li di w genyen wi. Li di m wi, mèt Reji, èske w kapab pran tout pwoblèm moun ou vin mete l sou do w? Men m pa yon ajan sosyal, m pa ministè afè sosyal. Men chak moun gen pwòp pwoblèm pa yo, chak moun ap sipòte pwòp chaj pa yo. Alò, ou panse m ka vin pran sè a la, vin mete l nan vye kay mwen an la, apre sa mentnan pou de twa jou pou m gen pwoblèm avèk fanmi m? Dya, mèt Reji, pwofesyon pastè sa se pa ti bagay piti. Se gwo zafè wi. On lòt ti moman pandan nou chita, epi gon dènye ka ki vin prezante. Li di, Pastè Sakad, men sè Rachel vin bò kote w. Li di, men fè l antre non, jodi a se ka m vin resevwa. E sè Rachel antre. Li di, Pastè Sakad, pwoblèm, pwoblèm, Pastè Sakad. Pastè Sakad, se ou pou ki ede m dan lapriyè, paske mwen pa kapab ankò. Men kisa w genyen, sè Rachel? Sa k pase la a? Li di m, Pastè Sakad, nan katye kote mwen te a, m pa ka viv. Paske moun yo di mentnan sanble se yon movèzespri ki moute nan tèt mwen, sanble se yon move lwa rasyal. Sè a di, lwa rasyal? Ala bagay bay pwoblèm. Men di m sa w genyen non. Kisa w genyen, sè Rachel? Se lang mwen k ap ban m pwoblèm. Ou malad nan lang? Pito se malad mwen te malad, pastè. Depi m wè bagay moun fò m pale. Yo rele m medizan, yo rele m malpalan, yo rele m djòlalèlè, yo rele m tripòt, yo rele m reselè, yo ban m tout vye non nan zòn nan. E se vre yo gen rezon wi, pas. Paske ou mèt fin pale yon bagay avè m la, yon lòt ti moman, fò m rakonte li, lage l sou sèn piblik. M pa kapab viv ankò. Mwen priye dan Lesenyè, men sanble priyè a pa janm moute. Men, sè Rachel, ou li Labib? O wi, pastè, mwen li Labib regilyèman. Okontrè, mwen sitèlman li Labib, dèfwa Labib konn dòmi bò kote tèt mwen. Men èske ou raple w ke pawòl Bondye a li di ke si w gen yon manm nan kò w ki anpeche w sèvi Lesenyè, se pou w koupe l. Si se men w, si se bra w, si se pye w, si se zye w, se pou w rache l voye l jete. Men sè Rachel, si se lang ou k ap ba w pwoblèm, kisa pou w fè avèk li? Kisa pou w fè avèk li? Li di, enbyen pas, se pou m rache l voye l jete. A, pastè Sakat, konsèy sa a, mwen p ap ka aplike li. An, lang mwen ki pèmèt mwen manje, se lang mwen ki pèmèt mwen pale, se lang mwen ki pèmèt mwen di w tout sa m ap di w la, m ap fè w la. Hein, menm si m foure bouch nan afè moun, m fè tripòt, m fè sesi, men se lang mwen ki ban mwen depi pou di m pou m rache l, hein, pou m jete l. Enben, m ap vin mande w prete lang ou, pastè Sakad. Non sè, se pa sa, o o. Men konsèy sa, m p ap kapab pran l, pastè. Mèsi pou konsèy la, o o. Pou pastè a di konsa pou m rache lang mwen, m voye l. Se pa mwen k di l, sè a, se Labib ki di l. A, konsèy sa pa pou mwen, konsèy sa pa pou mwen, pastè Saga. Mèsi wi, pastè. Orevwa, Bondye beni w. Bondye beni w, sè Rachel. Li di, o, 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 o. Li di, Mèt Grejo, ou wè? tout kalite pwoblèm vini. Moun nan gen pwoblèm ka, li vin bò kote w. Moun nan gen pwoblèm tafya, li l ap bwè, li vin bò kote w. Moun nan gen pwoblèm aktivite bouzen l ap fè, vire tribò pa bò, li pa ka prezève sa l gen lan, li vin bò kote w. Men moun sa menm menm vin gen pwoblèm lang li, lang li dyòl alè lè l pale twòp nan zafè moun, li vin bò kote w. Men Bondye li se espirityalite l ede m vin regle la. Se bay moun yo konsèy ki malad espirityèl. Li pa ban m kòmsi m ta di w posiblite pou m vin pran tout chaj moun pou m mete l sou do mwen. Ah! Mwen menm, m ap prepare, m ap prepare demè mwen. Jezi Kris te di ke kote l va ye a nou va la tou. Enben, si se nan syèl la, paske syèl la pa gen ni kò ni chè, li pa ladan l, se ann espri. E kòm menm se la pou m viv, paradi terès la, fò m fè tout jan pou m fè. E se sa k fè m ap goumen pou syèl la ede mwen, paske mwen menm mwen ede tèt mwen. M di, Mh, wi. Li di, ede tèt ou. Ou konprann? Li di m, alelouya, glwa a Bondye. M di, m konprann, m konprann, wi, m konprann, m konprann. Li di, Mèt Gréjou, mwen kontan ti moman an, wi, nou te pale ansanm. Mwen di, a, pastè Sakat, fò m te vin la pou m wè e kòman bagay. Li di, men ou lè vin asiste yon reyinyon pou wè kòman prèch levanjil la ye. Nou pa pafè, se vre, men Bondye di fò nou viv tou. Konprann? Donk, si paradi a, se paradi pou al nan syèl, mwen menm fò m prepare m pou m ale. Si se la pou m vin ap griye la nan lanfè la, lanfè pa pou mwen. Mèt Grégy, m ap tann ou. Mwen di, pa gen pwoblèm, pastè Sakat. Se la pou nou viv. M di, orevwa, pastè Sakat. Li di, orevwa, mèt Grégy. Ke Bondye beni w. Leve m ale, epi m souke tèt mwen, mwen di, ou kwè monchè, sa se sa pawòl Bondye a di vre. E se konsa moun yo bezwen dèfwa pou ba yo prèch la. E se konsa yo resevwa l tou. Se vre, Labib di, Aide ton prochain comme toi-même, men l pa janm di, Aide ton prochain plus que toi-même. Medam e mesye, se te Mèt Grégy ki t ap prezante w nouvo kwonik sosyal Pawòl Bib la. Orevwa, babay, yon pwochèn fwa pou yon nouvo kwonik sosyal.